Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou tout byen. Kòm mwen te di nou deja kòman m ap vin ak videyo sa kote m pral pale nou kòman pou n jere yon ta de bagay sou kont Google nou. Paske gen anpil moun ki gen kont Google la ki pa konn anyen de li. Paske gen moun nan gen kont YouTube li, li pa konn si l gen kont YouTube. Sa vle di li genyen l, moun ap abòne l, moun konn non an, y ap abòne avè l. Men li menm li pa konnen si l gen yon kont YouTube. Paske lè w gen yon kont YouTube, se lè ou konnen l, ou konn contraseña, modpas la. Se lè sa ou gen yon kont Google. Ou gen modpas ou, ou ka antre l sou nenpòt kote ou rive, ou antre sou nenpòt laptop pou antre l. Ok. M panse m pral montre nou si toutfwa nou gen yon kont Google sou telefòn nou, nou pa konnen modpas la, kòman pou nou rekipere kont sa. Ok. M pral avè nou, n ap swiv avè m. Mezanmi, nou rete swiv avè m nan faz mwen ye a, kote m pral montre nou. Ok. La, m ap antre kont Google mwen. Ok, kont Google sa m gen sou telefòn mwen, m pa konn contraseña. M ap mete yon premye contraseña. Sa vle di, yo di m contraseña m nan, li pa bon. Dja yo di m contraseña pa bon. Mwen menm mwen vle rekipere kont sa paske se avè l mwen itilize sou telefòn mwen. Se sou li m guarda tout, m sere tout afè m. Men mwen m vle m itilize l. M prale la, m pral rekipere kont mwen. Epi la, yo mande m la pou m mete dènye modpas m te mete a. Mwen m pa sonje l, m ap tou mete modpas mwen vle a. M ap mete yon modpas pou mwen menm pou m ka sonje l. Sa vle di m p ap janm bliye modpas la. Nou menm nou ka chwazi met nenpòt bagay. Ok, mezanmi, nou swiv avè m la. Yo di m modpas mwen te mete sou telefòn nan. M ap antre l la. Nou swiv avè m, sa vle di tout bagay yo trè senp, men ou menm depi ou mete yo an plas, w ap wè kòman tout bagay yo ap vin fasil. Ok. Nou wè kote m rekipere kont Google mwen an, li trè fasil. Sa vle di la, dja, si w toutfwa ta gen yon kont Google ki pa, ou pa konnen l, se tout mwayen sa pou w ka itilize pou jere kont Google la. Ok, m panse bagay yo trè senp. Eseye adapte avèk tout bagay sa yo, konsa nou menm nou va avanse a yon ta de bagay. Lespri nou ap avanse, konsa youn ap ede lòt avanse. Paske mwen menm m konnen l, ou ka konnen l, gen yon ki pa konnen l. Sèlman sa m ap toujou di nou, pa bliye, tout moun ki ban m love la deja, m renmen nou, m ap toujou, e tout sa k poko ban mwen l tou, m renmen nou, e m ap mande nou, pa bliye al fè sa, paske mwen pote bon jan enfòmasyon pou nou, enfòmasyon ki pou ede nou, youn ede lòt avanse. Ok, m ap rete la avè nou, n ap wè nan yon nouvo videyo. Dakò?.